Wè, Izo, èske w sonje yon 200 timoun lekòl? Li pa rive 300 yo, men l anpil. Li nan 1000? Li anpil, men li pa rive 300. Li nan pil, li pa rive. Li pa rive 300 yo. Ti koze fèmen mikwo la. Ti koze magazen fèmen mikwo la. Wè, Izo, èske w sonje yon 200 timoun lekòl? Li pa rive 300 yo, men l anpil. Li nan 1000? Li anpil, men li pa rive 300. Li nan pil, li pa rive 300. Ti koze, sa k ap fèt ti koze? Ban m di w yon bagay. Bon, èske w panse moun vilaj pè w oubyen yo respekte w? Oh, m pa ka pran lari non. E m sot nan lari men atis la, men atis la. Men èske e paske w fè yo mal oubyen e paske w fè yo byen? Ou paske gen yon diskisyon m konn wè w ap fè, depi yon moun vilaj viktim, premye sa w fè w moute sou gwoup la w di tèl zòn, mesye n ap touye moun vilaj, li p ap bon pou nou, oubyen paske m wè tout jeneral sansib pou lakay yo. Èske w panse men kòmsi moun yo e pè yo pè w paske w tèlman mechan oubyen e paske w fè pil byen pou moun yo? Non e si m te mechan pou moun yo, m pa kwè Izo t ap fè tout tan sa, paske moun yo t ap tou sèvi m gratè. Si e pè yo pè m. Mwen kwè lapolis t ap gen kontwòl nou e n ap soti. Pèp la nou tande? Mwen menm, m te konn repons lan, men poukisa m poze l? Paske pa gen on nèg nou wè n ap rele chèf gang pou moun bò lakay li l danje. Ou wè Izo, tout frajil li frajil lan. Si on moun se antèn lapolis, lè sa l pa zanmi w. Si w se, w ap bay vye Theriel Thelus, moun sal, antèn, lè sa l p ap griyen dan avè w. Men depi se moun vilaj ou ye, si w bezwen Izo ret zanmi a Babekyou. Bon wè si n bezwen viv ansanm kraze la, kite Babekyou pou on moun vilaj li bat li pou w wè. San moun nan pa fè Babekyou anyen. Rapid w ap wè vizaj Izo chanje avè m. Tandike, kite Izo ta gen on materyèl nan men m, m kenbe l, m poko voye l ba li, li p ap fache pou sa non. Kite Izo prete m 50 000 dola m poko remèt li kòb la. Li p ap joure pou sa non. L ap sèlman konnen m p ap ka remande l prete. Men depi se yon moun vilaj mwen bat, tanperaman l chanje. Pa gon nèg n ap rele bandi chèf gang yo ki pa sansib pou pèp lakay yo. An un mot kounye a se nou k vin gen pèp la. Leta pa vle fè challenge sa avè nou, yo pa kite Chris met moun Tibwa yo deyò. Nou pa kite met moun ba Dèlma yo deyò. Lè sa m t ap wè mwen menm avè nou kiyès ki gen plis pèp. M ta renmen pou n kite viv ansanm. Travay pou n wè kiyès ki gen plis pèp. Izo, yon lòt bagay ankò. Kijan w panse nou kapab fè pou nou fini a dosye kidnaping nan nèt? Kisa w panse ki ka fèt? Paske kidnaping nan e youn nan pwoblèm moun yo. E nou kòmanse deja wi. Nou ta bezwen yon bon leta ki pou fè kontinite a. Men menm mwen konnen w pa nan kidnaping ankò. Lè m di sa gen yon ekip moun ki di m manti. Gen yon nèg ki di m, gen yon nèg ki di m e sou lanmò w pran moun. Mwen di nèg la manti. Bon m ba w, m pa pral dèyè e fè moun nan plezi, m pral di ok moun nan ap bay manti, l ap bay verite. Dayè nou menm nou konn tèt nou deja. Ok lè n fè yon bagay nou kanpe dèyè l. Hein paske ayisyen an li menm w ap wè batay n ap fè la, yo pa met tèt yo an plas pou yo konprann batay n ap fè a. Kounye a moun nan li menm li ka fè tout kalkil li vle, li gen dwa di izo tèl bagay, izo tèl bagay. Men nou menm nou konn tèt nou, nou gentan konn poukisa n ap goumen. Epi w ap wè moun ki konprann nou nan batay n ap fè a, w ap wè e w ap wè kijan yo toujou pale. E pou moun ki pa konnen Izo, raple pèp la, raple pèp la laj la ankò. Pou moun ki pa konnen. M gen 47, raple pèp la laj la. Babe, al pran ti koze magasin papa. Talè papa, kite, hey, Chris, son moun ki konnen.